asosye m nan, m ap prezante nou yon show Karo. Jodi a nou gen yon bèl atis avèk nou nan show a. Men avan nou rive pi lwen, m ap prezante tèt mwen dabò, paske san mwen nou p ap konn atis lan. Non pa m se Amady Jaël, prezantatris pa nou ki pral fè kè nou kontan lè nou konn tout ti sekrè atis lan. M pa ka di nou anyen, malerezman. Se atis lan ki pral eksplike nou tout bagay yo. M ap kite l pale. Epi gen, non sèlman atis lan la, mwen gen yon lòt bèl moun kote m nan tou. M konnen ti medam yo pral pwofite koze avè l. Antouka, n ap wè. Atis pa m. Jojo dòmi le 6 li pa leve le 7. Depi tout moun tande vwa sa yo tou wè kiyès. Jògenson Trapè, mèt trap la plenn. Louko Day, yo rele m konesans imòtèl.